fèt nou menm kòm jèn, èske ki pozisyon nou pa rapò a kesyon 7 fevriye a? M salye tout moun k ap gade nou la, popilasyon sidis lan. M ap salye laprès ki fè gwo deplasman sa a pou vini tande vwa nou. Jounen jodi an la, nou menm nou regwoupe nou la, nou se reprezantan yon gwoup jèn nan zòn Boudèt, men ki genyen yon pwen, yon alye nan chak zòn seksyon kominal nan depatman, ki se B52. B52, m konnen anpil moun deja konn tande pale de li e ki batay li mennen di pwen de vi sosyal. Dans un premier temps, nou batay pou entegrasyon jèn gason, jèn fi nan Leta, pou pote sa yo ka fè kòm konpetans. Paske chak moun k ap viv gon konpetans. Kontrèman a sa Leta a panse. Jodi a, nou vle soulinye pou popilasyon an ke nou konprann. Pou nèg ki kenbe peyi an an otaj yo, nou vle soulinye atansyon sou sa. Nou konprann e nou wè. Lè nou gade konstitisyon an, nou wè sa l di. E nou konnen kisa pèp la vo nan bay pouvwa, nan pran pouvwa. Jodi an, nou konstate gen de ka kidnapin, nou konstate gen de chirepit tan kote pouvwa, tan kote opozisyon an. Aprè tout minit silans sa yo ke nou fè, tout tan silans sa yo ke nou fè ap fè konsta, ap obsève, nou pran laprès jodi an pou n enfòme, pou n anonse dirijan yo ke apati de 6 fevriye, si pa gon bagay ki di, konkrè, pou tout moun konprann, pou tout mas la konprann, pou n di men sa n ap fè a peyi an, nou menm B52, pi wouye, pi koupe, n ap met pye n atè, e lè n met pye nou atè, tout moun konnen ki reyaksyon sa ka gen. N ap frape! N ap frape! N ap frape! Revolisyon! Enkapab! Revolisyon! Wi, tout moun, jounen jodi a, tout moun ka konstate, nou wè wout nasyonal nimewo 7 lan, li rete vid. Sa vle di, li pa bare, e sikilasyon an, li posib, jiska minit ke n ap pale an. E, se ke nou pa pral antre nan batay, san ke nou pa konn tèt li ak pye l. Pa kont, konklizyon nou fè de sitiyasyon an, miz, mete, ajoute sou sikonstans, sou sitiyasyon penib ke n ap viv nan zòn sa a ki se Boudèt la, nou, jodi a nou di klèman ke le 6 fevriye, n ap met pye n atè, minui tapan, n ap met pye n atè. Bay peyi a! Bay peyi a! E la, M panse n ap tranche. Paske lè n bare Boudèt, garanti m ba w, se yon depatman nou bare. Nou paralize l! Lè Bèjo bare, garanti m ba w, depatman bare. E nou se alye. E lè Kwamati bare, depatman bare. E nou se alye. Jodi an, n ap rejwenn avèk tout ekip, tout militan k ap batay, deja, ki deja ap batay. Le 6 fevriye tapan, n ap voye yon siyal klè pou n di men ki pozisyon pa rapò avèk demagoji sa k ap fèt, men ki bò n kanpe. N ap salye laprès an patikilye. E n ap di nou menm nou se Ayisyen, pèp mizè, n ap pase tray. Jovenel Moïse se militan. Ou wè tout moun sa yo la, e militan yo ye. E yo ki te batay yo mete Jovenel la. Jounen jodi a, an alèz, yo pa dakò. Men nou menm nou fè 22 mwa ap batay, ap goumen. Ou pa bay rezilta. Kounye a, si w pa, si yo di, yo revòlte. An alèz. Bon, jodi, jounen jodi a, se yon fyète pou nou, pou m reprezante B52 an flanm. Sa m ap di la, jounen jodi a la, e eskize m fè erè sa, m salye laprès ekri e televize. Jounen jodi a, pou sa n ap pase la, menm jan kòlèg mwen sot di l, pati 6 fevriye, a minui, n ap met pyè nou atè pou n fè santi kote n kanpe. An menm tan, pandan m di nou sa, nou pa pou n pa kont, nou pa konn kote n kanpe. Sa vle di met pye n atè? N ap met pye n atè pou ni opozisyon an, ni pati opouvwa a konn kote n kanpe. Paske nou gen plis ke 3 zan la, pa gen moun ki tande B52 la. E nou ka met pye n atè, e nou pa t vle met pye n atè. Si w ap swiv la, chèf, sikilasyon nou an la, l pèzib wi. Nou pa gen okenn dezòd, nou pa gen anyen n ap fè. Nou menm, nou vle vin antre la pou n fè konnen sitiyasyon premye seksyon nou ap viv la, ke l pa bon. Revolisyon! Revolisyon ke l ye! Revolisyon ke l ye! Nou pa gen lòt bagay nou ka fè. Sitiyasyon nou an pa bon. Revolisyon! Men non pa m se Davido e zòn nan, zòn nan gen anpil bagay, gen anpil moun k ap travay, sot byen lwen vin travay nan zòn nan. Nou pa ka jwenn travay, ou konprann? Evolisyon pa m menm menm se pou nou goumen anpil pou n jwenn travay nan zòn nan paske nou menm nou se ti jèn zòn nan fò n jwenn travay. Avi! Wi nou bezwen sa! Nou bezwen sa! E nou gen bagay k ap bay kòb lan depatman. Pou n konkli, ki dènye mesaj ke n ap voye? Dènye mesaj ke n ap voye, li klè, nou di ke konstitisyon an, se li menm, prezidan de la repiblik la pa gen lòt pouvwa ke sa konstitisyon an ba li. De se fèt, n ap mande pou otorite yo, pou tout moun ki konsène, pou yo pran konsyans, pou yo ale vè le respè de la konstitisyon, epi pou nèg yo pa panse ke yo pral lage peyi a nan yon kawo, epi kote ke pral gen dechoukaj, sesi sela, donk nou pa ta renmen sa, se klè, nou t ap regrèt anpil, men desten yo nan men yo, se yo ki konn kote pral peyi a, jodi a la, nou rive nan kafou pou yo di nou èske yo renmen peyi a, pou yo montre nou si yo renmen peyi a oubyen si yo pa renmen l, si yo renmen l, y ap swiv egzakteman sa konstitisyon an di, si yo pa renmen l, y ap lage peyi a kote nou pa ta swete ke yo lage l. Avan ke n ale, èske. Avi! Avi, avi! Avi, avi, avi! Avan nou ale. Ou fè alizyon a otorite an plas yo oubyen opozisyon an egalman nan sans sa? M pale avèk tout aktè konsène. Jodi an, opozisyon an, non sèlman prezidan an prale sou move wout, kote ke li sou le pwen pou l vyole konstitisyon an, e gen atik nan konstitisyon ki di, lè w se yon otorite ki la pou fè respekte konstitisyon an, epi se ou k ap vyole l, yo prevwa bagay, gen pèn ki prevwa pou sa. Mentnan, la li prale sou move wout. Sepandan, opozisyon an tou li menm, m t ap tande Moïse Jean Charles ki di ke gen de bagay, gen de, yo fè reyinyon san li, ki deja kòmsi ap montre m ke batay la, li ladan l, li angaje l, men gen de pwen ke yo pa fin antann yo. Yo pa gen antant! Moun sa yo, yo pa antann yo. Nou mande pou yo antann yo. Yo pa antann yo. Ou konprann? Donk, e sa fè m adrese mesaj mwen avèk tout aktè konsène sou avni ki konsène nan sa k pral pase nan peyi an. E sa fè m t ap poze kesyon sa, èske mesaj la pa yon mesaj kòde paske w di ou pa ni opozisyon ni pouvwa. Mwen gen yon pozisyon inisyal. Mwen gen yon pozisyon inisyal. Pozisyon nou, pozisyon nou, nou pou peyi a. Se sa pozisyon klè nou. Nou pou ke jèn gason, jèn fanm sispann al antre nan gang, al antre nan kidnapin, pou yo entegre yo nan leta pou yo vin bay sa yo konn fè, pou yo ede peyi a al pi devan. Afè nèg yo ap kite ti gwoup jèn nan, paske nou jèn gason nou pa gen bagay nou pa gen bagay nou kite n apa, epi ap fè afè pa yo a, yo achte. Sa fini, sa fini. Nou vle pou sa fini. Nou vle pou sa fini. Se sa pozisyon ye. M bò kote pèp la. Silans, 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 silans. Kite, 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 kite. Nou kanpe. Pozisyon nou an son pozisyon. Pozisyon nou an, pozisyon nou an son pozisyon ki inisyal. Sa vle di, M pa vle yon nèg lè w fin tande, lè w fin tande konferans sa pou al di ke nou gon lajan n jwenn oubyen n pa gon lajan n jwenn pou n al batay pou oubyen kont. E pa, nou ale, nou ale odela de sa. Enterè nou n genyen se nan peyi a. Ok? E mesaj la li klè nou di aktè konsène yo, opozisyon an antann yo, prezidan an respekte konstitisyon an. E sa. Se kiyès ki te pot mesaj sa? Se te. Nou se Sen Maten Kèli, vwa 100 vwa yo. B52.